ale, ale lekòl. Sa sèvi yon danje sosyal nan yon sosyete. Mesye Josué Gérard Zetrenne, ou se yon ansenyan nan lekòl Les Nantis du Savoir. Di nou kòman w santi w lè ou wè yon timoun nan lari, yon ti gason espesyalman, k ap lave machin, k ap mande, e ke timoun sa a ta dwe lekòl, e sitou nan lè y ap fè l la. Kòman w santi w menm antank ansenyan k abitye wè ti gason konsa devan w nan lekòl kote w ye oubyen kote w ap ansenye a? Avan mwen ta ka pale de timoun nan lari, m ta pale de yon restriktirasyon de lekòl yo. Paske se vre ke timoun nan gen inifòm sou li, men poutan li pa lekòl vre, li pa edike veritableman. Donk nou ta renmen pou lekòl pote yo, alò leta ta ka pote yon sòt de modifikasyon nan sistèm edikatif lan. Lè yon timoun nan laj pou l al lekòl, ou menm ki ansenyan, ou rankontre timoun sa nan lari, Amwen ke ou pa ta gen kè, sa pa ka pa choke w. Dayè, lachè se pa nan lari a pou yo ta ye, se anndan lekòl pou yo ta ye. Pase tan m ap pretann ki lè leman la ap ekate kò m lè m byen gade kran m vi m gate san m fèmen m mande God la pou l pase pran m. Retire m nan peyi sa anfen m vle kite mond sa plis God tande kri m avan m kite mond sa koz twòp krim twòp fim twòp dream now vi m devni yon sim tanpri God tande kri m. Kòm prezidan te di l t ap ba n manje nan asyèt nou, jan l ba n manje a nou pa tann li tout manje l. Jodi a n manje manje a tou cho. Paske lè w di m timoun, si n ap pran kategori daj yo, an nou di ke mwen menm, menm lè m travay avèk timoun ki sòti de 12 rive nan 19, 20 an, bon dèfwa sa konn rive plis. Men lè w di m timoun tou, m wè 7, 8 an. Paske m konn wè yo nan lari. Timoun nan laj sa yo konn nan lari, 7, 8 an, avèk yon bokit dlo, dèfwa yo konn gen twal nan men yo, y ap siye machin, pandan ke nan moman, se anndan yon sal de klas yo ta sipoze ye. Afòs ke w gen yon sosyete ki edike, se afòs ke w gen mwens betiz ki ka fèt nan sosyete sa a. Donk sa ke nou ta sijere pou ke Leta an patikilye, li pèmèt ke nou gen yon edikasyon de baz ki fèt. Pèmèt plis moun edike. Se pa yon edikasyon kote ke nou pral ekspoze timoun yo de fason vandab, men pito se yon edikasyon kote nou ap fòme moun yo veritableman pou nou ekate yo de tout betiz ke sosyete sa gen ladan l. Dayè, se vrè ke nou wè ke nou gen plizyè lekòl ki fòme nan sosyete a, men nou gen mwens moun ki edike. Donk nou ta renmen pou ke edikasyon an li se yon motè veritab. Se pa yon kesyon de lekòl veritableman, men pito se edike, enstwi pou ke veritableman nou gen yon sosyete ki vrèman òpè nan dimansyon ke nou bezwen l lan. Paske lè timoun nan gade, li bezwen surviv, li bezwen manje, li bezwen bwè, l ap grandi. Nou konn menm rive wè y ap esuye machin. Cela veut dire, yo santi ke yo menm tou yo bezwen yon kote pou yo ap viv. Timoun yo se yo menm ki avni sosyete a. Si timoun sa yo ki avni sosyete a, tandi ke ou retwouve yo nan lari, ebyen, se kòmsi nou pa p kapab panse avèk demen. Se jodi a ki pou ba nou demen. Donk, Leta gen gran pa de responsabilite li sou timoun sa yo, sou edikasyon timoun sa yo. Antouka sa deranje m anpil, men m panse pi gwo responsablite a rete a gouvèneman paske se yo menm ki gen yon pwogram ki pi elaji ki pou trete kesyon sa. Nou konnen w se yon ansenyan, sa fè lontan, prè de omwen 20 tan de karyè. 23 ans. 23 ans, merci, 23 ans de carrière. Kòman w santi w, ou abitye ansenye timoun piti, kòman w santi w lè w wè yon jèn timoun, tifi nan lari ap mande oubyen ap fè nenpòt lòt bagay ke w konnen yo sosyete a kondane? Kòman w santi w antanke fi e mè lè w wè tifi sa yo nan lari? Bon, sa sa deranje m anpil paske m konnen nòmalman fò timoun nan ta nan sal de klas. M toujou mete nan tèt mwen si se ta pitit mwen, paske m gen yon tifi, si se ta li menm sa t ap deranje m anpil. E, men, nan kad sa a, ti gason sa yo ki nan lari a, nou konnen w konprann ke yo kapab reprezante yon gran danje pou peyi a. Donk, ki konsèy ou t ap bay yon gouvènman? Kisa yo ta dwe mete an plas? Ki pwogram ke yo ta dwe mete pou anpeche ke ti gason sa yo ki ta dwe lekòl e ke ki nan lari, k ap mande, k ap siye machin, k ap fè tout lòt bagay, e ki nan danje yo pral reprezante, yo ka reprezante nan peyi a, kòman pou palye, kòman pou rezoud pwoblèm sa a? Ki konsèy w ta bay yon gouvènman pou rezoud jan de pwoblèm sa a? Mete plis lekòl. Lekòl ki lekòl tout bon, se pa fè yon kay la epi pran moun pou mete ladan l non. Gen moun ki fòme, de psikològ ki pou travay ak timoun sa yo, ki pou fè yo konprann ke yo egziste nan sosyete a. Gen anpil timoun w ap gade nan lari a la, ou konsyan wi ke yo marjinalize. An nou gade pou nou wè kòman sitiyasyon sosyopolitik peyi an degrade nan dènyè ane sa yo. Jounen jodi an la edikasyon prèske pa egziste. Haiti Learning Channel di w mèsi. Mèsi. Jouskilè nap pran konsyans pou nou di se mond eta nou poun ka wè eta nou Djouby. Kriye, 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 kriye. Please God tande kri nou. Rele, rele, rele. Donk, moun yo gon rezon byen detèmine, yo oblije kite peyi a y al chache lavi yo lòt kote paske yo wè si yo pa deplase y ap mouri. Please God tande kri nou. Kriye, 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 kriye. Tande kri anmwe. Kriye, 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 kriye. Please God tande kri nou. Rele, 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 rele. Please God tande kri nou. Peyi ki pa mande, men mwen twò palaje, rezon k fè m ap mande.